Wi, m wè ou gen dlo k ap sot nan zye w. M mande moun yo pou m pale avèk ou. M pa konnen ki rezon ki fè w ap kriye, men nou konnen yon sèl bagay, moun sa w ap gade yo la, yo pral tande pwoblèm ou an. Ou konprann? E m annik wè w avèk yon bebe, kè m fè m mal. Men m wè dlo nan zye w, m pa konnen kisa w genyen. E m pa konnen sa k ap pase. Ou konprann? Men n ap mande moun yo ki la, pataje live la pou nou si w vle konnen ki rezon ki fè demwazèl sa li menm l ap kriye. E li vin kote mwen la. M tou voye dam nan ale paske kè m fè m mal pou li, m tou pran l. Egal ou menm ki la nou mande w yon senp bagay, se jis ede nou. Ede nou. Ou konprann? Pataje l, lage l nan gwoup. Ok? E m ap oblije chita atè a. M oblije chita atè a. E se kijan w rele? Moni Blaise. Hein? Moni Blaise. Waw. Apa w annik vini la w ap kriye, sa k pase? Depi lòt jou m vin. Fon ti pale pi fò moun yo ka tande. Depi lòt jou m vini Mibalè avon ti bebe nan men m. Depi lòt jou m pa manje, l ap kriye, m pa gen anyen m ba li. M pa konnen. Ok, e ban m poze w kesyon. Ok, moun ki kote w ye? Moun Pilat, moun nan Nò. Moun nan Nò? Ki kote Pilat? Ki kote nan Nò a? Pou Plezans. Plezans? Wi. Plezans? Wi. Ok. E ok, ou, kisa w vin fè Mibalè? Se yon nèg te gen yon pitit ansanm ak li, li te rele m pou m vin, pou vin kote li, m vin kote li, m pa wè li. Li fè mete m chita la depi lòtrejou, m pa gen anyen m ba ti pitit la, ti la fi ap touye m. Ok, an ban m redi l ankò. Ou di ou sòti nèt Plezans? Wi. Konbyen kòb, ok, konbyen tan ou ka fè nan wout pou sòti Plezans pou vin Mibalè la? Inè, dezèdtan. Dezèdtan. Se konbyen kòb machin pou gen pou kapab sòti kote ou di a? Pou m rive, pou m sòti Plezans rive pou Sentdoni gen 1000 goud. Pou m antre Mibalè, 1000 goud ankò, a deja ba 400 dola. Fon ti pale pi fò. A deja ba 400 dola. Ok, ok, kisa mesye a te di w li menm? Li di w vini? Li di m vini, lè li ta vin jwenn mwen pou Sonde, lè m ale pou Sonde, m pa jwenn li. Kounye a lè m rele l nan telefòn, li di m pou la l ap tann mwen devan plas la. Lè m rive devan plas la, m pa jwenn li. Kounye a se yon telefòn m te gen nan men m, kounye a chofè a sezi l. E nan pale pale, li te pran, li ban m telefòn nan pou kòb la. Sa vle di ou pa t gen kòb la pou te peye, chofè a te pran telefòn nan? Wi. Apre sa, l vin ba ou l? Wi. Egal, ou menm ou te tann. Sa vle di, ok, papa pitit la li menm, li te di w pou vin tann li pou Sonde? Wi. Apre lè w pou Sonde, li di w vin tann li Mibalè? Wi. Egal, konbyen jou ou gen Mibalè la? 3 jou. 3 jou? Wi. 3 jou Mibalè? Wi. Sa vle di, depi 3 jou la, men ki kote ou rete? Kote ou dòmi? Sa vle di, se yon moun ki konn vann labou la, li ban m yon ti kote m dòmi a pit la, pandan li wè lapli ap mouye m a pit la. Oh, men ou te gentan pase yon nwit dòmi sou plas la? Wi. Sa vle di e dezyèm jou a? Wi. Oh. Men poukisa mesye a fè w vini si l konnen ke, poukisa, anben sa, poukisa l fè sa? M pa konnen non, se pa di non. Hein? M pa konnen. Waw, men poukisa w ap kriye konsa? Paske mwen mizè m ap pase avèk yon ti pitit. Pase mizè w ap pase avèk yon ti pitit? Wi. Waw. Ah mesye talè pou yon nèg mesye konsa pou nèg yo mechan mesye. Mesye, mesye, mesye n ap wè sa mesye, ah mesye pou yon moun fè yon timoun sòti nèt Plezans avèk yon bebe, ban m wè figi bebe a. Yon ti fi? Bèl ti pitit fi wi. Ah mesye nèg yo mechan mesye. Ah mesye pou nou fou pou n ap fè krim sa toujou mesye. Lè m di w gason ayisyen pi fò nèg yo e bèt yo ye a ou konn se manti. A vle di mesye pou w ansent yon timoun konsa ou fè l vini pou sonde tifi ap kriye l ap tranble. Nou fè l vin pou sonde. L ap tranble wi, ou wè. Ah ou fè l vin pou sonde. Li vini pa jwenn ou fè l vin Mibalè pou timoun nan fè pou fè 3 jou dòmi. 3 jou ap dòmi sou plas. Mezanmi wo, pwoblèm Ayiti mezanmi wo, kounya la. Mezanmi. Gade yon koze mesye. Ban m fè yon ti piti figi pitit la. Fon ti, ban m wè. Hello Zen Kreyòl. Men mesye a gen telefòn? Pou lè w rele l ou pa jwenn li? M rele l m pa jwenn li. Èske telefòn nan se fèmen telefòn nan fèmen oubyen? Li kòmanse sonnen aprè m pa Li kòmanse sonnen epi li pa sonnen ankò? Fò m eseye ba nèg sa yon kòl kanmenm. Mezanmi wo, sou plas la demwazèl la ap dòmi men demwazèl la tèlman ap bagay la ap kriye w ap tranble. Tande, ou pran anpil fredi sou plas la dòmi sou plas la aprè w ap tranble. Sa w genyen ki fè w ap tranble konsa? Fredi m pran twòp a ti pitit la. Se fredi k ap bat m a ti pitit la. Ki fè m ap tranble. Tankou aktyèlman la ou pa konn kote w ap dòmi aswè a? Non. M pa konn ki bò. Hello Zen Kreyòl. Fon ti siye non. Fè efò siye non. Pran sa siye non. Tankou pa egzanp la, tankou ou pa manje. Depi lòt jou a m pa manje, se moun k ap ban m ti bonbon pou m manje. Depi ou pa manje, moun k ap ba w ti bonbon pou manje? Wi. Sa pèmèt m vin pèdi fòs men m pa ka bay tete l ap kriye nan men m. Ou vin pèdi fòs, ou pa ka bay pitit la tete? Wi. Kyèt. Apa tout moun ap tranble. E fredi k bat mwen konsa. Fredi k bat mwen a ti pitit la. Se ki mesaj ou ta voye mesye voye pou papa pitit sa ki fè w ki po sonde fè w vin Mibalè fè w ap dòmi sou plas li abandone w avèk yon bebe nan men w. Konbyen mwa bebe a ye? 5 mwa. 5 mwa. Hello Zen Kreyòl. Men poukisa l fè w sa? M pa konn pou ki rezon. Sa vle di menm kòb ou pa t genyen pou te vini, lè w vin la yo kenbe telefòn, ti bwat telefòn ou genyen an nan men w, chofè a di l p ap ba ou l, aprè l vin wè w pa gen kòb pou peye machin nan. Li ba ou l? Wi. E ti dam nan ap tranble gade. Ti dam nan ap tranble. Mezanmi. Jan, be janm wè la la. Ou pa ka. Tankou janm wè la la ou pa ka dòmi. Si w dòmi yon lòt nwit, ou pa manje, se sou plas la w dòmi. M pap ka kanpe. M pap ka kanpe. Egal, si pou ki rezon ki fè w plis ap kriye la? Paske m pa gen anyen pou manje non plis ti pitit la ap kriye nan kò m, li grangou. Non plis m pa gen anyen pou m ba li, m pa gen anyen pou m okipe li. Men ou te vin jwenn tankou poukisa? Pou l te ka ede w? Pou yo te ka ede m ak ti pitit la. Pou te ka ede w ak ti pitit la? Wi. Podyab fanmi w pa ka ede w avè l? Non. Men tifi a ap pede souke wi menn. Di Chris, tcheke fon fason pou wè si w ta tcheke yon Gatorade avèk ti fi a mwen men l ap pede souke menn. Demwazèl la ap pede souke, l ap pede tranble menn. Wi tcheke yon Gatorade, m pa konnen men se yon diri avèk yon diri avèk m pa konnen legim. Ya pase l ap pede sa ap pede souke, ba yo ap pede tranble. Ban m pran sa nan men men. Kenbe sa pou li, ba yo. Mete l la mwen. Fè n, ah ok mete l la. Madam ou te m di w yon lòt fwa pa kounya. On lòt fwa, pa kounya. Demwazèl la ap plede tranble. Ou tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la? Èske w konprann sa m di w la? Mwen nan yon sitiyasyon la, ou bon ou rete isi, demwazèl sa li menm menm, li pa rete isi. Cheri, se yon bagay ki diferan. E pa, e pa, si m di w bagay ou sipoze konprann mwen. Sa ka fè yon lòt fwa w vini menm tande m pa tande. Ou tande sa m di, ou konprann sa m di w la? Sa vle di si ou menm ou se yon granmoun ou rete bò isi ou gon pwoblèm nou ka konprann sa. Bon demwazèl sa li menm ki gon bebe nan men l k ap kriye, m panse ke si w te yon manman ou te gen zantray ou ta sipoze di. Madanm èske w tande sa m di w la? Èske w tande sa m di w la madanm? Ou tande sa m di w la? Kyèt mesye. NBS dam sa li menm m ka konprann li ka gon pwoblèm vre, men si demwazèl sa li menm ki gon timoun nan men l k ap soufri, Ou menm e bò isi a w rete. Ou menm si w gen kon. Wi, li menm e nèt Plezans li sòti la. Sou plas al dòmi wi. Sou plas al dòmi wi. Li fè 3 jou wi. Wi. Non pwoblèm li gen yon mesye, li gen pitit avèk mesye a. Mesye a e abandone l, ba l randevou, fè l vini Pòsonde kou l vin Pòsonde, li pa okipe l. Yo fè l vin, li fè l vin Mibalè. Kou l vin Mibalè, li pa okipe l toujou. Li rele, li pa janm pran telefòn li. Paske la demwazèl la menm ap dòmi sou plas la, gen lè moun k ap ba l ti bagay sa yo. So, sa vrèman grav la. Se yon sitiyasyon trajedi, fò m wè si m ta, moun yo ta ede, pou nou ede li, pou nou fè l ale avèk yon komès, aswè a pou nou fè l dòmi nan otèl, pou nou jere sa pou l ka tounen. Alèz. Ou konprann? So, achte, ou sa ou bezwen yon shake bon gou, li pap fè w gen dyare oubyen ou bezwen yon. Pase men nan zye w cheri, pase yon twal nan zye w bi. Estrè de mal la ka twò fò pou li. Ya. Pa ba l Robichaud non, tansyon. Robichaud pa bon. Li ka monte tansyon l. Wi, men ba l bagay la pito, ba l la pi bon. Ba l ji gou. Non, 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 tande. E, non, non, m ap di w sa k ap bon wi. Gatorade la apre moute l. Achte yon Gatorade pou li, epi achte yon shake bon gou, epi achte yon diri pou li. Paske bannann nan m pa konnen. Paske la jan l ap souke la, m pa vle li vin li endispoze la. E fò w bat pou l pa dezidrate tou. Wi, paske l ap pede tranble la. Wi, degaje w, degaje w di Chris, li grangou. Aktyèlman la, men, aktyèlman la, NBS, nou avèk yon demwazèl la, ou menm ki la pataje live la pou nou, ki sòti nèt Plezans, ki te gen yon papa pitit li ki, li pa ka pran swen pitit la, papa pitit la di l vini Pòsonde, li vini Pòsonde, e aprè sa, e papa pitit la di l vin Mibalè, li pran machin li vin Mibalè. Li fè 3 jou dòmi sou plas la. E 3 jou, ou konprann? E jodi a la li parèt la, m pa konnen. E gon moun ki t ap pale de dosye a men m pa t pran l serye. Moun nan vin refere li, lè l vini mwen menm kè m fè m mal tout bon vre. E n ap gade sa, nou mande chak grenn moun ki la e ki ta konprann sitiyasyon an. E men, pale ansanm avèk moun yo, men se kijan w santi w pou w wè ke w ap soufri soufrans sa kote ke, kijan w konprann sa? Kijan w santi w pou w wè ke lè w ap dòmi sou plas la, Tankou, ou pa gen rad? Non, m pa tèlman gen anpil rad, se kèk grenn moun ki fè m kado kèk grenn rad pou m mete. Sa vle di ou poko pran yon bon beny non? Non. Ou poko pran yon bon beny pandan 3 jou? Non. Konbyen mwa bebe a genyen? 5 mwa. Bebe a gen 5 mwa. La l ap diferan pou l benyen tou wi. Fas avèk dlo l ap yon ti jan mal pou jwenn. Ou konprann? Wi. Tèt chaje, tèt chaje. E nou mande moun yo e yon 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 e pou met men met men nan lestomak mwen tande fèmen do met men nan gagann mwen pou ka fèmen do tande. Medam nan ap souke. E nou M ap m pral fè m ap fè sa talè lè moun yo vini m ap fè yo pran pitit la paske mesye yo pa avè m la. E se ki yon t ap santi w si m ta mande kòb pou sipò pou ou pou moun yo ta ede w pou w te ka tounen lakay ou pou w te ka tou se ki laj ou genyen? 22 zan. 22 zan ok e moun ki la yo k ap gade la kisa w ta renmen di moun sa yo? Pale avèk yo kijan yo te ka ede w pou te ka pou te ka pran tèt ou pou te ka jwenn yon komès ou ta tounen andeyò nou ta fè w dòmi nan otèl epi pou w ta ka aswè a nou p ap nou p ap kite w dòmi nan lari a. Wi. La, pou yo ta ede m a ti pitit la, pou yo te ban m yon komès m te ka degaje m te ka ede ti pitit la, m te ka sove lavi li. Men apre sa èske w pral nan renmen avèk moun ankò pou w ka fè pitit? Non. Kisa w aprann? Kisa w aprann de sitiyasyon w nan la? M ap bat mizè ansanm ak li pou m te ka sove l, pou m pa tounen nan menm sitiyasyon sa ankò. E aktyèlman la NBS nou ansanm avèk yon demwazèl. Deplase mesye, deplase. Nou avèk yon demwazèl la ki sòti nèt Plezans e ki te gen yon papa pitit ki ba l randevou. Papa pitit la ba l randevou a, epi papa pitit la ba l randevou pou Sonde. Apre sa, lè l rive pou Sonde, papa pitit la ba l randevou Mibalè. Li vin Mibalè la, li di l fè 3 jou e kote ke li soufri. Ou konprann? Li soufri jiska prezan la ou kapab wè se tranble l ap tranble e paske li soufri anpil. E sa vrèman vrèman di. E pale avèk moun yo, di yo pou yo pou yo ede w pou ka sòti nan sitiyasyon sa. Pale avèk yo. M ta renmen pou nou ede m pou soti nan sitiyasyon an e pou nou te ka ede m a ti pitit la pou nou ede m sove li. Pou nou ede m sove li paske nan sitiyasyon sa, sitiyasyon an tèlman di pou mwen, m pa gen yon pèsòn ki pou ka ede m ansanm ak li. M ta renmen nou ede m ansanm ak ti pitit la. E aktyèlman la mezanmi, e 22 zan sèlman l gen, kè m ap fè m mal, e jan ti pitit la, jan demwazèl la ap kriye, e jan li santi ke pa gen espwa pou li, jan e kò li ap fonksyone, jan l ap tranble avèk yon bebe nan men l. N ap mande chak grenn moun ki la, e chak moun ki la, pou yo sipòte pou nou wè kijan n ka ede demwazèl sa. E m garanti w NBS, n ap fè fason pou n kapab ede li. Ou konprann m vle di w la? E tanpri silvouplè, chak grenn moun ki la, e. Ok. Nèt Plezans li sòti. Kote w sòti a nan ki zòn nan? Kijan l rele? Plezans nan nò. Zòn kote w ye la, kijan l rele? Rele Pilat. Pilat. M panse gen moun ki ka konnen l. Ou konprann? E gade! Gade! Bay vag ale. Ale! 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 E avè w m pale wi. Ale! Kèt mesye. Nou mande moun yo ki la pou yo kapab ede e fason ke yo kapab. Chak grenn moun ki la wè kijan n te ka ede demwazèl sa. E m garanti w ke n ap chanje vi li NBS. Chak grenn moun ki la, si w kè w fè w mal, e pataje. E chak moun ki la, lage yon donasyon pou nou silvouplè. Chak moun ki la, lage yon bagay. E tanpri silvouplè, NBS. Moun ki wè sitiyasyon sa, demwazèl sa ki avèk e bèl bebe sa nan men ni ki ap soufri. E m panse ke nou menm la ki la, mezanmi, nou mande moun yo ki la, tanpri silvouplè, fè yon jès pou nou wè kijan nou te kapab ede demwazèl sa pou nou kapab wè kijan nou ka fè l dòmi nan otèl pou nou wè demen se pou nou te ka kreye yon mwayen pou nou te ka voye l ale. Nou mande w, ou mèt ale cheri, ou mèt ale. Nou p ap pran pen. Nou poko gen bouyon. Nou wè Elsie Ruth ki fè jès la, ki lage yon bagay. Nou di Elsie mèsi. Elsie mèsi, ou menm ki fè jès sa a. E nou mande e nou mande chak moun ki la pou yo kapab fè yon jès e ede demwazèl sa a, silvouplè, fason ke yo kapab. Chak grenn moun ki la tanpri ede e galanm demwazèl sa a, paske ke jan l ap soufri a la avèk bebe sa a nan men ni, m panse gen anpil manman, gen anpil papa, gen anpil frè, gen anpil sè. Ou konprann? E sa vrèman difisil pou yon jèn moun ap pase mizè. E nou tout fè erè. Nou tout ki la nou fè erè. Ou konprann? Li pa gen 3, 4 pitit. Tout moun, sa ka rive tout moun. Aksidan rive nou tout. Men, li menm, li, m panse l aprann yon leson. Ou konprann? M panse l aprann yon leson. Dede, vin fè yon ti ede l kenbe bebe a paske l ap pede tranble. Pran, pran bebe a Dede. Paske l ap pede kriye, li pa janm sispann kriye jiskaprezan toujou. Ap kriye podyab. Se jan nou di w la NBS chak moun ki la nou mande tanpri bay yon bay yon sipò. Tanpri e sa vrèman vrèman grav. Nou mande chak grenn moun ki la lage yon bagay nan kachap la pou wè kijan ke nou kapab ede e fanmi sa e bay piti pa chich. Ou konprann? Ou menm ki la e ede, ede e ou konprann? Li pa konprann e sa vrèman vrèman difisil. Non li pa ka ba l tete paske se kriye l ap kriye toujou. E ou konprann? Nou mande chak grenn moun ki la bay piti pa chich mezanmi. Nou gen 3500 moun. Nou poko menm jwenn 2 moun fon jès. Se sèl moun ki bay 10 dola. Chak moun ki la lage yon bagay mezanmi. Nèt Plezans li sòti e Vital sitiyasyon sa vrèman tris e Vital sitiyasyon sa vrèman tris se yon demwazèl ki gen yon jèn gason ki li gen li ansent pou li li fè pitit la li vin li di l vini pou sonde li vini pou sonde apre sa li di l vini balè men l abandone ti pitit la avèk tout demwazèl la ki nou wè k ap kriye kounya ki ap rete ki rete sou plas Mibalè a. Ou konprann? So nou mande chak grenn moun ki la e pou yo kapab e wè kijan yo kapab ede demwazèl la. Chak moun ki la nou mande w tanpri fè yon jès pou nou wè kijan n ka ede demwazèl la. Ou konprann? Ann ale. E ann ale mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale NBS pou nou wè kijan n te ka ede demwazèl sa. Wi Roseline nou wè nou gen 30 nou gen 3500 moun ki la. Yon sèl moun ki bay 10 dola. 3500. Ou konprann, nou poko gen moun ki fè jès. Mezanmi, tout moun ki la bay sa w kapab. Ou ka bay 20, 10, 15, 30, 40, 50, sa w ka bay la. Ann ale NBS, ann ale, ann ale, ann ale, ann nou ede. Paske m panse ke nou menm nou wè jan demwazèl la ap kriye, m panse ke nou konprann sitiyasyon. E yon moun k ap soufri, ou konprann, ann nou ede, ann nou ede mezanmi. Ann ale NBS. Nou konnen live la pral desann nèt la, nèt. Tout moun pral ale talè. Tout moun pral ale talè la. E mezanmi ann ale mezanmi, ann ale mezanmi, nou gen 3500 e nou mande moun yo ann ale ann fè yon jès. Zelle la men anba live la se 954. Yon moun ekri Zelle la pou nou. Ekri cash slash Zelle pè pou m ka pin. Paske gen moun k ap mande l. Genlè gen moun ki pa wè Zelle la anba live la, gen moun k ap mande l. An nou ede NBS, an nou ede demwazèl la. Mezanmi nou poko. Ann ale NBS. Yon moun ekri cash slash Zelle pou nou, ou konprann? Ekri l pou nou. Wi, anba a se li ki Zelle la. Se 954 329 50 69. Se li ki Zelle avèk Cash App. An nou ale mezanmi, an nou ale. Talè nou wè live la kòmanse desann la. E Ann ale NBS, ann ale. E ann ale NBS. Mèsi avèk Renise Alfred ki mete 20 dola nan Cash App la, nou di w mèsi anpil. Ann ale mezanmi, tout moun ki la nou fè yon jès pou nou ka ede demwazèl sa sòti nan sitiyasyon sa. Ou konprann? E n ap pale baby a so cute, n ap di tout bèl bagay la. E men nou pa sipòte. Ou konprann men bebe a, an nou ede. An nou ede, tanpri. An nou ede tanpri. Ann ale NBS, an nou ede. Cash App avèk Zelle la. Ou konprann? Mèsi avèk Lucie Séjour ki fè yon jès. Ann ale NBS. Gade yon bèl ti pitit konsa NBS pou l ap dòmi nan lari a. An nou pa kite l dòmi nan lari a aswè a NBS. An nou ede l. An nou ede l. Ann ale NBS, ann ale. Wi, lè w rive Plezans, epi w pran lòt machin pou w antre Pilat. E pa sa? Ya, moun sa konnen n wi. Mèsi anpil Sisi Heward ki lage yon 30 dola. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w. Paske gen anpil moun ki m wè ki wè sa la mezanmi malgre ti lap kriye la m wè gen moun ki pa santi yo tris. An nou fon jès. Sa se ti pitit la. Pa gade manman non, men gade bebe sa. Gade bebe sa nan zye. Ou menm ki gen pitit. Ou konprann? Mèsi Lucie Séjour. Nenpòt sa w bay la, li konte paske se yon jès. Nou pa gen. Ann ale NBS, ann ale. Chak moun ki la, an nou fè yon jès. An nou fè yon jès. Sonje ke jès w ap fè a, se pou, se pou bebe sa w ap gade a. Ou konprann? E ann ale. An nou, an nou, an nou, an nou, an nou mande moun yo ki la pou yo fè yon jès e pou yo kapab ede demwazèl la. Se domaj. Se domaj demwazèl la li menm li p ap jwenn èd la paske e Ann ale mezanmi, chak moun ki la. Met sa yon kote, mete l yon kote. Nou mande moun, nou di Kimberly Noël. Mèsi Kimberly Noël ki fè yon jès, Bondye beni w. Nou di mèsi avèk Philine Joseph ki fè yon jès, ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Se pou nou, demwazèl la wè l ap sou, l ap sou, li grangou wè. L ap soufri. Ou konprann? An nou, an nou. Mèsi avèk Clevens Mètil ki bay 20. Mèsi avèk Nini Nana DC ki bay 10, mezanmi. Piti piti zwazo fè nich li NBS. An nou voye li. An nou voye li lakay li NBS. An nou fè yon fason pou nou kapab ranmase yon bagay. Pou nou voye l lakay li. Pou l tounen, pou l al fè yon komès pou l ka pran swen pitit la. Paske dòmi nan lari a p ap bon pou li NBS. Èske nou ta renmen l dòmi nan lari a NBS? Èske nou ta renmen l dòmi nan lari a? M pa kwè nou ta renmen sa. Ou ta dakò ti inosan sa? Kouman ti moun ap gade ti pitit sa Delice? W ap gade ti pitit sa pou kò w pa fè w mal pou li? On ti zanj wi. Li poko konn anyen, inosan l wi. Menm tete manman pa ka ba li tèlman manman fèb. Manman e tranble l ap tranble wi. E tranble l ap tranble wè. NBS gade sa pou wè. Se tankou konpasyon sòti nan moun wi. Ah, Lucie Séjour, an nou kite sa, kite sa, kite sa. Wi, se nasyon bon samariten. An nou wè jan l ap tranble, nou mande moun yo tanpri. Men demwazèl la ap kriye, je l wouj mezanmi NBS, tanpri ede l non. Ede l non NBS, tanpri. Ann ale, respè bòs mwen, bon bagay, bon bagay. Respè, respè. Nou mande e rele nèg yo mwen. Yo! E jan nou di w la, nou mande moun yo tanpri pou yo fè yon Mèsi my minaj ki bay yon bagay. 100 dola pou nou chak. 100 dola pou nou chak. Respè. Bon bagay. E nou mande moun yo ki la tanpri rann nou sèvis. Rann nou sèvis tanpri. Tanpri silvouplè. Pandan mwen map di w bagay la la, m gen moun ki pase k ap soufri la, ki nan nesesite m ba yo chak 100 dola, m bay 300 dola pandan m ap pale avè w la la. Ou konprann? Mèsi, mèsi Jean Luckson Jean ki fè yon jès. Mèsi anpil, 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 anpil. Ke Bondye beni w. M voye achte manje pou li lontan wi, Wilgad. M voye achte manje lontan. M voye sa lontan. Se tranble l ap tranble. Se sou plas la wi NBS. Plizyè jou dòmi sou plas la wi podyab. 22 zan l genyen wi. An nou, an nou ede mezanmi, an nou ede, an nou ede. Wè la ap kriye. Wè jan l ap kriye NBS. An nou, an nou ede l, tanpri. Pale avèk moun yo pou yo ede w paske yo pa, moun yo pa okipe m vrèman. Pale avèk yo. Paske si yo, mèsi anpil Edline Coty ki bay 10 dola. Pale avèk moun pou wè si sa k ta bon yon bagay paske m ta renmen w tounen andeyò. Gen lè moun yo ta vle pou m ta kite w dòmi sou plas la. Ou konprann? E pale avèk moun yo. Ou pa bezwen kriye pran fòs. Pale avèk yo pou yo ede w. Paske m panse yo t ap tris pou w. Se la m wè yo pa tris pou li. Pale avèk yo pou yo ede w. Jan nou ta ede m ak ti pitit la paske m pa ka sipòte ankò non paske kè m prèske fin koupe wi. Nou ta ede m ak ti pitit la paske kè m prèske koupe ak ti pitit la paske ti pitit la piti nan men m m pa anyen m ba li m wè li prèske mouri nan men m wi m pa konnen non si nou ka ede m ak ti pitit la tanpri silvouplè ede m non. Ou santi kè w prèske koupe? M santi kè m prèske koupe ede m non. Ede m ak ti pitit la. Si nou ede m l ap bon wi. Se kouman w t ap santi w? M santi m ta soulaje ak ti pitit la. M ta di Bondye mèsi. Pale avèk yo paske pou nou te gen 3600 moun, nou wè anpil moun depi se èd anpil kou rale. E men nou konnen gen bon ayisyen la, pale avèk yo paske m ta renmen voye w ale yon komès men nou poko wè komès la vrèman. Ou konprann? Paske m panse sa t ap fè kè moun yo dechire. Ou gen yon timoun e ou menm ou malad w ap kriye. Men m pa wè konpasyon an la nan live la. E M santi m pa kapab ankò non, kè m prèske koupe pa lafen wi. M ta ede m ak ti pitit la paske m santi m kè m ap rache. M ta ede m. M pa ta dòmi sou plas la ankò ak ti pitit la paske mizè m ap pase la, se sèl Bondye ki wè ki tray m ap pase m pa konnen. Men yon lèzòm pa wè ki tray m ap pase, se sèl Bondye ki wè ki tray m ap pase. M ta renmen pou ta ede m ak ti pitit la. Silvouplè.